1200. La, isi, kote n ap gade la, se lakay kraze an. Lakay kraze an. M te eksplike yo sa. An, ou te gentan. Kote nou wè ki vèt la, se lakay vwazen an. E se sa ki ban m yon ògèy. Lè m vini la premyè fwa, m on ti jan nève. M ap gade lakay vwazen an byen vèt. Epi nou menm nou gen branch dlo a, nou pa ka itilize l pou n te fè ti pati sa vèt tou. Lakay vwazen an byen vèt epi nou kote nou an, li chèch. Mwen m te gen pwoblèm avèk sa. Èske nou la? Men kanmenm n ap travay, nou motive, nou gon santiman de tèt ansanm, si e sèten n ap rive. Èske nou la timoun? Dakò anfòm. Nou pral avanse wi. M ap eksplike nou sa. La se la k ap gen kòt la. Rivyè a te pase isi a fè sa. Kisa teknisyen yo fè? Yo jije bon pou yo koupe rivyè a. Ou wè yo koupe l, yo fè l pase lòt bò avèk gwo materyèl. Rivyè a travèse la. Èske n pa wè dlo a? Wi. Li travèse la. Mentnan, si y ap travay nan tèt la, èske dwe gen dlo la? Non. Pa ka gen dlo. Fòk omwen li chèch pou yo travay. Ou wè bòs yo pa t ap ka kanpe nan dlo a. Sèten si n ap wè la kounye a, yo gen fasilite pou yo travay nan tèt la. Si n ap gade, nou wè kòman y ap fè, kòman ekspozisyon wòch yo avèk bagay, kòman yo di sa menm? Grabyon yo. Kounye a, rivyè a pral retounen. Kon yo fini tèt la, ou wè, kon dlo a rive la, yo ka louvri pòt pou l kontinye ale. Ale nan plèn Maribawo a. Ale nan plèn sa la. Se konsa dlo a pral fè. Mentnan, yo pral, kon yo fini tèt la, yo pral bouche wout sa, yo kreze la a. Ou wè, yo retire tout ranblè yo te mete la. Kote nou wè kanbèlann sa pase la? Kote nou wè gwo motè a, an fòm de yon ti traktè a la? Nou wè l? Yo pral pete la pou dlo a retounen pase nan wout li. Yo pa pral kite pòt sa a ouvri tout tan. Ap gon pòt la. Men ou konnen difè ke la trè danjere, m pa vle avanse avèk nou. Ou pral wè se nan moman y ap gen bezwen pou dlo a anba, yo pral louvri pòt la pou dlo a pase l ale. Lè yo pa bezwen l, y ap fèmen nòmalman. Èske nou la timoun? M pa konnen si nou gen kesyon, nou ka poze kesyon atravè de sa nou konprann de bouch la, nou menm nou ka eksplike. Mèt Voltaire, ou la avèk timoun yo? Wi. Mach la ap fè. Ebyen non, se sa. Ou konnen, difè ke w ap rive nan yon bouch, yo pa ka kite y an tè. Sa se mwen k konprann sa. Si l an tè, lè dlo a ap vini, l ap pote tè a, l ap al bouche. L ap bouche kanal la. L ap bouche kanal la. L ap pote tè a pote ban nou. Mentnan, detanzantan nou pral nan amenajman, retire tè a, retire dekonb. Kounye a, ou wè sa yo fè la a? Ou pral wè tipikman, lè yo fin retire tout dekonb yo, se dlo a ki pral pase rantre. Tè a pa ka rantre. Ò, de bò yo gentan prepare, ou wè, p ap gen lòt vye dekonb k ap al tonbe nan bouch la. Se pou rezon sa yo fè l. Men mèt, lè yo fini, kote tè yo ye la, y ap simante? Non, yo pa pral simante. M pa konn si y ap lage yon makadam. Men li ka rete konsa. Kote koupe a, kote yo koupe la, y ap rebare li ankò. Y ap repete. Y ap repete ankò pou yo re. La, se, y ap kontinye prepare pou bouch la. Wè, y ap prepare pou bouch la fè sa nèt. Wè, paske tè a, yo p ap pran tè a. Èske nou klè? Nou p ap pran tè a. Lè tè a rive, l ap bouche pòt la. Nou p ap pran. Wè? Dakò. Nou pa gen kesyon. Nou pa gen kesyon ankò. Ok, mwen menm se Metellus James. Mwen soti Tèrye Wouj. Se mwen menm k ap dirije lekòl evanjelik de Tèrye Wouj. E lekòl ou wè jòn e mawon an, w ap gade elèv yo. E depi vyèy dat, n ap karese lide pou nou kapab vizite kanal la ansanm avèk timoun yo. Paske nou pa ta vle sèlman yo tande kanal, kanal, KPK, KPK, epi pou yo pa viv li. Nou konnen gen de paran ki pa prale nan lojik la pou di, a, m pral mennen pitit mwen vin viv kesyon kanal la. Men se nou k ap fè edikasyon an. Se nou k konnen ki enpak sa ka fèt nan timoun yo. Kòm se yo trè byento ki pral de sitwayen, konprann, de minis, de senatè, de depite, de prezidan, nou di non, pa gen de chwa, fòk nou vini avèk yo pou yo kapab viv kesyon kanal la. E se nan lojik sa ki fè nou la maten an. Direktè, sètènman ou abitye gade imaj yo sou rezo a. Jodi a la, ou e prezan sou kanal la, ki diferans ou ka fè antre lè w ap gade imaj yo avèk lè w prezan jodi a? E yonn nan bagay m kapab di ti diferans ki prezante, Lè w ap gade, se pa tout bagay ke w wè. Men lè w prezan avèk de grenn je, de nawè, jan ansyen yo konn di l la, se nètman diferan. Paske w ap viv bagay la. Paske w prezan sou teren an. Ou prezan sou plas, mentenan gon lòt bagay ki fèt nan ou. W ap gade animasyon jan ouvriye yo devwe, w ap gade jan mesye BSAP yo kanpe, la kounye a se yon lòt bagay. Men lè w ap gade imaj la, pafwa se yon ti bout ki pase. Li pase, inikman li pase, men gen de bagay ki pa fèt, gen de reyaksyon ki pa fèt. Men lè w vin gade li, w ap viv li, nètman diferan. Wè, e m felisite nou pou travay pa nou an, paske gen moun ki pa t manifeste lide vini, men avèk sa nou lage sou rezo yo, sa motive yo davantaj pou yo kapab vin vizite, pou yo vin wè. Sa ba yo angouman. Mesye, kenbe la, paske travay ke n ap fè a, mesye, m si e sèten, mesye, nou p ap ka, popilasyon an p ap ka peye nou, men to ou ta n ap jwenn rekonpans la. Paske lè peyi a nètman chanje, n ap gade jan peyi a pral motive davantaj pou fè lòt bagay yo, nou menm n ap kontan antanke ti jèn ke nou ye. Mèsi. Direktè, e nou vini ansanm avèk timoun yo, yo a bazaj. E pou nou te pran inisyativ sa a, sètènman nou te konsilte paran yo. E kòman paran yo, yo menm, yo te konprann desizyon pou nou deplase avèk timoun yo, vin avèk yo nan milye a? Ou konnen nan lòm, lòm genyen de tandans, fò toujou ap atann a sa. Genyen yon premye gwoup k ap di wi, sè bon. Men w konnen gen yon lòt gwoup ki pral di, a, kesyon kanal la m pa wè l. Men timoun nan an swa k ap pran edikasyon ke n ap bay li a, li menm li deside pou vini. E nan paran yo ki manifeste dezi, ki kontan, ki apresye e pwojè a, yo menm yo kolabore. W ap wè lekòl la an swa, se yon lekòl, si pou n ta vini la, se 4 bis wi, nou ta dwe deplase avè l. Men w ap gade se yon ti gwoup ki vini, yon ti gwoup. Sa yo ki manifeste dezi la, nou di yo oke, gaz kole, pa gen lechwa, se nan kanal la, KPK. Ki mesaj de motivasyon w ap voye bay lòt direktè lekòl e bòs yo tou ki ap travay sou chantye a? E pou an nou pran pati kote m ye a, ann gade e pati lekòl yo. Yonn nan bagay mwen m ta vle direktè yo k ap gade e ti imaj yo, k ap gade ti sekans ke n lage sou rezo yo, m ta swete yo genyen pwojè a tou vin vizite avèk timoun yo. Paske yonn nan bagay timoun yo se tande ap tande. Se nan televizyon, se nan rezo sosyo, Facebook kèlkonk y ap gade kèk bagay. Men yo pa viv li. E fòk se nou menm antanke direktè pou ki vini avèk timoun nan pou y gade ki detèminasyon ki genyen, ki angouman, ki anvi, konprann, ki tèt ansanm k ap manifeste pou reyalizasyon kanal la. M swete se direktè yo menm, kounye a, atravè de sa y ap gade, yo menm y ap pran desizyon pou vini avèk elèv pa yo a vin vizite. Mesaj de motivasyon pou bòs yo. E bòs yo, prezans nou gentan di yo anpil. Si nou pa t apresye sa y ap fè a, nou pa t ap vini. A la minit ke nou vini, nou si e sèten bòs yo kontan. Yo di, wè, gen moun ki vin apresye. Men timoun yo a bazaj, men yo vini. La, se yon ankourajman. Menm kant nou pa pote choz pou yo, nou pa pote lò, nou pa pote dyaman, men prezans nou gentan di, mesye an nou wè, anbake. Tout moun mete men nan pat la pou n avanse. E se sa prezans an nou manifeste lakay bòs yo. M si e sèten, si w al kesyone yonn nan yo, y ap di yo kontan jès la. Dakò. Mèsi direktè. Anfòm. Nou remake nan kolaborasyon, nan tèt ansanm, kòman nou kapab reyisi sove yon nouvèl Ayiti ke anpil moun ap swete wè e jenerasyon nou yo ta swete wè nou viv yon Ayiti ki pi meyè, ki pi bon. De fason nou chwazi pou nou vin vizite avèk timoun yo soti nan komin Pèrye Wouj pou yo non sèlman yo tande l men yo pa konnen l, men pou yo te vin gade. Menm lè ke nou patisipe nan lòt asosyasyon deja, nou pote sipò nou deja, men lekòl la te gen pou l te vini, pou l te vin kapab vin mennen timoun yo vin gade travay la, epi lè yo retounen pou yo kapab wè nan kolaborasyon ki kote Ayiti ka rive, ki sa n ta swete yo nou kapab jwenn yo de jou an jou. Epi nou felisite nou menm jounalis yo tou paske nou pote sipò nou, paske nan ranmase imaj yo pou kapab voye nan dyaspora pandan n ap salye tout dyaspora ki toujou pote sipò pa yo pou kapab rann travay sa avanse. Mèsi, nou swete nou kontinye avèk travay la san kanpe. E ki kote? m ap pral avèk yon lòt. Wi.